di w yon bagay, man. Ou lèd ou frekan. Way! Mesye, ok, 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 mesye. Ou mete m nan ka lèd la, nan ka lèd ou a? Ha? Fèmen bouch ou tande papa. Gade yon lajan pèdi k ap di yon lajan pou rete. Mesye, fèmen dan nou. Sa w konnen k pase? M gon ti fanm, m tèlman vire avè l, m tèlman fè bagay avè l. On lajan pèdi, fanm serye te ka nan afè avè w. Nèg la pale, w ap pale tenten kounya. E pou serye, e pou serye. Ah ok, ann ale, m ap tande w frè. Ok. Yo, kounya, pandan m poste mwen avèk misye, manzè vin ap pase l gon ti grenn, l ap kale tèt li. Manzè l ap kale tèt ou a? Non monchè, sa e monchè, m p ap ba w manti. M gade devan tèt misye baz. Li pa gen cheve menm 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 non baz. De ki fanm n ap pale la mesye? Yo, m ap pale w de Shaël menn. Ou ka konn tifi sa menn. Tifi bay. Kòman sa? Ou konprann? Li pou lari a menn. Ki Shaël? Ki Shaël? Konbyen Shaël ou konnen gen? Non, m gen yon ti blak anlè a ki rele Shaël, èske de li w ap pale? On ti blak? Wi, on ti blak. Yo, manzè on manjèd kòd li ye, papa. Yo! Konsa ou ka pale de yon moun menn? Yo! Se mennaj mwen, m t ansanm avè l. M ap pale w de li ou menm w ap. Yo! M te lekòl menm kote a manzè menn. Manzè pot klas la sou do l, men di lekòl la wi menn. Ata direktè a l te ansanm avè l menn. Yo! Manzè fèk doktora menn nan pèlen wi apa. Ey, mesye! W ap pale l t al file papa m. Bon. Mesye! Avan n pale de yon fanm, chache konn kiyès li ye tande. E pa tout fanm ki. Sa vle di, ou panse, ou panse. E pa tout fanm ki pase nèg ki bouzen non menn. Bon m di w on bagay. E de sa m pale a? Bon m di w on bagay. Ou te ka pale de manman m pa t reponn. Bon, ey, bon m di w on bagay. Alò ou panse misye t ap janm. M pa pale de sè a manman w. Ou panse misye t ap janm pale de moun konsa ke l pa konnen? Ke l pa rekonèt? Mesye, ban m di nou yon bagay. Sa w pral di m nan, m ap tande w. Sa vle di depi nou kouche yon fi, depi l pase plizyè nèg, li oblije bouzen pou sa? Kisa l ye? Kisa l ye? Kisa l ye? Èske ki non l gen? Kèt mesye, nou aji ak sèvo nou. Kisa k ap pale la? Pa sèvo nou k ap pale la? Non, w ap pale ak bouch ou, men sa w ap di a. Ki kote l sòti? M pa menm kwè sa sot nan sèvo w. Sinon se yon sèvo poul ke w gen. Oh, kontinye, kontinye, kontinye. Kontinye pale, n ap tande. Ou mèt kontinye. Mesye, imajine nou. Li pa son premye. Nou brize kè l. Li jis al chache ranplase nou pou ba l kè l yon dezyèm chans. Li fè menm jan an. Ensidswit. Kounye a nou vin rele l bouzen. Poutan se pa sa vre. Bouzen. Yo, ban m di w bagay. Tankou Chayèl sa m pale w de li a, sè w li ye osinon matant ou? Li pa sè m, li pa matant mwen. Men jis yon èt vivan menm jan avè m. M gen sè, m gen manman. Yo, wè si w pa ka kanpe kote m kanpe a, prefere w pa Ban m di w yon bagay. Swa w ale. Si w gon mennaj, ou leve maten, ou pa mande l kòman l te pase nwit lan. Se yon lòt nèg ki fè l pou ou. Lè l grangou ou pa konnen, malgre kòb la nan pòch ou pa ba li l. Ou pa janm fè yon ti womans, yon ti sòti avè l. E l twonpe w ak yon nèg ki fè l. Sa e bouzen li ye oubyen w kite yon tou vid ke yon nèg bouche? Waw! Wesley ap vini avèk mennaj li, depi sou lè 2 moun sa yo ou wè se 2 moun ki fèk damou. Epi pat lalwa wè yo, li kòmanse ri, li di nèg sa yo pa gen gou menm, fanm sa ankò son fanm m manje. Daprè pat lalwa, depi li pran yon fanm, sa vle di fanm nan li pa bon pou sa. Humm. Pandan nèg yo ap ri, Dad fache. Dad di mesye si nou pa kanpe avèk trip sa, m pral lakay mwen e m pap janm pale avè nou ankò. Nèg yo fèk kare ap trip sou Dad. Mwen vle pou chak grenn nèg ki gen mantalite sa, depi aprè ou fin gad video sa, tou retire sa nan tèt ou. Yon fi ka pase 10 nèg, sa pa vle di li bouzen pou sa. Sa depan avèk ki nèg li annafè yo. Ou konnen si l te la l t ap fè m byen anpil. Vrèman? Wi. E poukisa? Li se premye moun ki fè vi m konble. So, avè l m santi m byen. Si m pase yon segonn m pa tande l, se kòmsi m te pase 10 000 an m pa t tande l. So, li konble vi m. De ki fanm n ap pale la mesye? Yo, m ap pale w de Shael, men. Ou pa konn tifi sa, men. Tifi, bay, bay. Kòman sa? Ou konprann? Li pou lari a, men. Ki Shael? Ki Shael? Konbyen Shael ou konnen? Non, non, gen yon ti black anlè. Shael, Shael Espagnol. Yon ti black, ti black? Wi, yon ti black. Yo, manzè, manzè jèt kòd li ye, papa. Yo, yo. Konsa ou ka pale menm? Kòman pou l pale la? Sa w ap di la menm? Li te madanm mwen, li te mennaj mwen.